Vwala, jodi a n ap prezante nou remèd pou cho e frèt. Nou kab remake la nou genyen premyèman nou genyen jenjanm, nou genyen sitwon, nou genyen kleren, epi nou genyen yon rap ki se yon, ou ka rele graj osi. Epi nou genyen sa k rele pat swa pou n ka koule aprè. Ann al swiv avè n. Graje jenjanm nan, nou kab wè nou graje jenjanm nan. E nou prije sitwon an. Nou kab remake nou prije sitwon an nan jenjanm nan. Nou te gentan graje jenjanm, nou te prije sitwon, kounye a n ap mete kleren an. Ou kapab mete kleren an nan yon mezi ki egal avèk dlo sitwon an mete la. Ok, vwala. Vwala, nou mikse jenjanm nan, sitwon an avèk kleren ansanm. Kounye a pou nou ka al koule l, kounye a n ap ka bwè l. Kounye a n kab remake nou eseye koule dlo an, nou pran dlo an, dlo sitwon, dlo jenjanm nan ak kleren an pou nou ka al bwè l. N ap kite mach lan, nou p ap sèvi ak mach lan. Poukisa nou fè sa? Sa a, se ke pou moun ki gen, ki pran cho e frèt. Sot nan yon bagay cho, w al benyen nan yon dlo frèt, kounye a li vin fè kò w rèd, li ba ou fyèv, li ba ou tèt fè mal, eksetera. Sa a ap vrèman bon pou nou. Vwala. Si. Poukisa nou te fè videyo sa jodi an, kote ke nou pran jenjanm, sitwon, jenjanm, sitwon avèk jenjanm, sitwon, kleren, vwala, pou nou te fè ti videyo sa. Se paske nou te gen yon cho e frèt, vwala, nou eseye jwenn e solisyon avè l. M panse ke chak lòt moun ki ta gen cho e frèt, l ap ka jwenn solisyon avè l tou. Epi tou nou fè videyo an pou ka eseye pataje avè w, ou menm ki ta gen cho e frèt oubyen ki ta pran cho e frèt, pou w ka jwenn li, pou w ka eseye sèvi avè l tou. Epi nou menm tou pou nou pa bliye l yon lòt fwa lè pou nou bezwen, n ap ka tou jwenn li konsa. Vwala, ou ka benyen nan dlo frèt jan ou vle, ou pa bezwen al nan benyen nan dlo cho. Mèsi. Tchaw.